Trè kontan dèske w rete fidèl ak televizyon an. Ebyen rapidman n ap pran direksyon Kore di Nò. Ou sou ekran Mabou, se bon zanmi w Konpè Xès ki ap antre nan kay la, se avèk anpil plezi ke nou antre la pou. Moun gon talan nan yo menm. Bon wi, beauty pageant pa vle di beauty. Li pa vle di pou bèl, men Oubyen size mwen. Size. Pyèj, pyèj pou Jezi, paske yo te vle twonpe Jezi, yo te vle e angaje l. E bon, san nul doute n ap di ke sinema ayisyen an li bese. Li bese, nou pral bay rezon yo e m kwè anpil moun k ap swiv emisyon la, yo deja konn tout rezon sa yo tou. Ki genyen yon apwòch inik e osi inik. Cho a kòmanse! Ki cho? Ekran Marabou! Ekran Marabou? Yes! Men lèm Boston mwen menm tou m gade ekran marabou humm this is my screen ekran you know what I'm saying. To fill your appetite with a variety of different seafoods to choose from, plus other mouth-watering entrees to feast on? Well, hit the jackpot and dine at the Las Vegas Seafood Restaurant. Wi, se sa l ye, yon restoran ayisyen ki sèvi tout nasyon, Seafood! Seafood! Sou tout laliny, lambi, steak, shrimp cocktail, bon pwason marine, akonpaye salad an Las Vegas. Las Vegas fè bon manje ayisyen. Chèf Jean Claude fò nan seafood, men se ayisyen l ye. Yon lokal byen retire, Las Vegas Seafood Restaurant. Telefòn 3 64 27 72. Mmm, delicious! You've hit the right spot, Las Vegas Seafood Restaurant. Yeah! Non mwen se Petrus. Mwen la se pou Marine Express mwen la. Depi nou tande Petrus nou konnen se Marine Express. Marine Express di se yon privilèj. Men se pa lè Marine Express pa la pou nou di n ap pote meday la pou nou si nou te konnen nou te medaye Marine Express. Se kounye a la pou nou konprann ki travay Marine Express ap fè nan lakou Cambridge, ki machin nou pap rete, e m ap ba nou bon discount lè nou pran Marine Express. M kwè se poze nou, Marine Express di nou poze nou, konprann Marine Express. Privilèj la se nan men nou l ye. Kèlkeswa moun ki ta vle medaye Marine Express jounen jodi a, n ap rele nan 617 547 84 92 pou nou konplimante Marine Express a travay l ap fè a, ki yon bon travay, ke tout moun nan lakou Boston pa gen pwoblèm ni pou machin, ni pou kago nan lakou peyi Dayiti. Nimewo Marine Express se 617 547 84 92. Sonje byen, chyen an bwè dlo, li di w se pa w ki pa w. Mèsi anpil. Poze nou. Hello, my name is Attorney Stephen Whitman, and my law firm has been representing the Haitian community for the past 30 years. We've represented the community in all forms of personal injury cases, car accident cases, work accident cases, and all forms of serious personal injury. My law firm has a reputation of fighting hard for our clients, and we bring experience and a personal attention to detail in each and every one of the cases that we handle. We're conveniently located across the street from the North Station at 197 Portland Street, Boston, Mass. And we make home and hospital visits. We can be reached at 617-227-8118. Pèp ayisyen, vini wè m, m ap travay pou nou. Pale, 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 m pral pale. Pale, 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 m pral pale. Zanmi pa deplase, kounye la ou anndan Rapid Financial Services ki di nan Brockton e telefòn nan se 508 857 55 98, ki di nan Mattapan 617 296 44 40. Tout sèvis yo toujou la. Ki di DHL, Western Union, Notary Service, nou la, nou toujou sèvi trè byen. Pa bliye rele nou, nou nan Brockton. E ankò Brockton nan, se 508 857 55 98. E nan Mattapan, 617 296 44 40. Ou a fè income tax la, nou konnen bagay ap vini la. Menm lè se pa nou menm ki te fè tax la, depi gon pwoblèm, rele nou, n ap eseye analize bagay yo pou ou avèk IRS. Nou konnen mesye sa pa jwe. Ankò nan afè migrasyon IRS, e sitou nan Rapid Cargo an, nou gen yon pwomosyon, pwofite de li nan tout sèvis yo. Rele nou 617 296 44 40. Ankò mèsi. Pale, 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 m pral pale. Pale, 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 m pral pale. Nou aktyèlman nan 1184 Hyde Park Avenue. Gen yon grande ouverture, yon restoran ki rele Little Haiti International Cuisine. Non mwen se Ines, se mwen menm ki pwopriyetè Little Haiti International Cuisine. Mwen te gen ide sa depi menm ke m te jèn fi, mwen toujou renmen kwizin. Alò, non sèlman m se yon bon kouk nan kwizin kreyòl, mwen al lekòl isi, m al nan le Cordon Bleu, mwen gradye depi 2007 nan Culinary Art. So, mwen se yon kouk entènasyonal. Sa ki vle di, mwen rele restoran Little Haiti International Cuisine, se paske mwen se yon international cook. Kèlkelanswa pla ou ta renmen degiste nenpòt kèl moman, nenpòt jou, se vini nan Little Haiti International Cuisine ki sitiye nan 1184 Hyde Park Avenue, Hyde Park. Telefòn nan se 617 364 13 13. 617 364 13 13. Vini nan Little Haiti, m ap tann nou. I love Ed Prod. I love Ed Prod. We love Ed Prod. Hello everyone, my name is Erlich Dovilas, CEO of Ed Prod. Hello, my name is Kyle Crawford. I am a director of photography for Ed Prod. What is Ed Prod? Ed Prod is a video production company. At Ed Prod, we work to satisfy your video production needs. At Ed Prod, we film weddings, documentaries, movies, first communion, corporate videos. At Ed Prod, we work together with you to satisfy your video production needs. And as a director of photography, my passion is to make sure that your video comes out spectacular. Call us at Ed Prod for your video production needs. 857-237-3643. 857-237-3643. Ed Prod will work with you to satisfy your video production needs. Lè m Boston, mwen menm tou m gade ekran Marabou. This is my screen, ekran. You know what I'm saying? Medam, mesye, yon gwo bonswa pou nou menm. Nou trè kontan dèske lè sa rive pou nou ka rantre lakay nou. Kòman nou ye? Joël Affection avèk ou menm, nou gen kèk tan, kèk jou depi nou pa wè. Men pa bliye zanmi, Ekran Marabou li menm, se yon relijyon, se yon ekip ke nou ye n ap fè travay sa. Menm kan nou pa wè m kèk tan, men m toujou la, paske m dans les coulisses, n ap fè dèzaranjman. N ap remèsye tout zanmi ki te rele, paske gen anpil moun, zanmi k ap rele e k ap mande pou Affection. Nou toujou la, e m ap di nou mèsi anpil pou amou ke nou bay, amou ke nou bay televizyon an, amou ke nou bay ekip la. M ap di nou mèsi, mèsi. E nou konnen se menm love, one love pou nou tout. Affection toujou gen yon ti pati espesyal nan kè l pou tout kominote a. Zanmi, ankò yon fwa, avèk tout kè m, nou konnen Joël Affection renmen nou. E nou menm tou, m konnen nou kanpe dèyè tout ekip Ekran Marabou a. Ebyen, yon lòt fwa ankò, mèsi, mèsi. Mèsi tou, paske m wè ke nou apresye travay Erlitz Dorelas ap fè andedan televizyon an. Charly Péan, li menm, pase de prezantasyon. E nou gen yon trè bèl jèn fi ki avèk nou la a, pa bliye, se Ismeralda li menm ki la, sa e pitit fi m ki gen lontan depi l ap, li la avèk nou menm, li toujou la, si nou sonje Chann Konbit, li toujou la avèk nou menm. N ap di Ismeralda mèsi bokou ki la. Epi tout sa nou pa wè, pa bliye Michelet, ekip mwen yo. Epi n pa bliye, n ap di yon gwo mèsi tou a Patrick, li menm chak dimanch ki toujou sou bòd la avèk nou menm, ebyen, n ap di yo mèsi, mèsi pou tout travay ke yo kanpe pou yo fè ak Ekran Marabou. Mwen menm, menm ke nou pa wè m, m la, e nou kite jèn nan yo ap kontinye travay yo, men chak fwa genyen yon ti opòtinite, m ap de tanzawot, n ap fè yon jan pou n ka vini, e vin fè yon ti pale avèk nou menm. Ankò yon fwa, e ou menm ki fè biznis avèk tout kòmanditè nou yo, nou konnen se sa ki kenbe televizyon an, ebyen toujou kontinye fè yo, paske li menm se sa ki kapab, an nou di, montre nou love ke ou genyen pou nou menm. Nou konnen Ekran Marabou li menm, chak dimanch, e toujou gon varyete pou nou menm. Kisa n ap genyen nan pwogram nou jodi a? Pran ti chèz ba n paske n ap gen anpil koze pou nou. Premyèman, nou pral gen yon bèl entèvyou avèk attorney Jeff, Jeff Kisland, li menm ki vin pale nou de divòs, aksidan de vwati, e se, an nou di ke se yon avoka, li menm ki pral kòmanse pa fè biznis avèk nou menm. Ebyen, tande tout koze l genyen, se yon trè bon avoka li ye. Ebyen, m ta swete ke E nou menm, si gon ti mo ko louvri, n ta gon ti tan pou n ta kab fè l konnen ke nou renmen l. E li vle antre nan kominote a, zanmi, e m konnen ke nou menm Ayisyen, nou renmen sa, ebyen, sèvi avèk li, e pa bliye, nou pral genyen, an nou di, yon entèvyou ansanm avèk li, se attorney Jeff Kislen, e ki pwale ansanm avèk Dorelas, epi avèk Ismialda, yo pral gen yon bèl entèvyou avèk li. Epi pa bliye chak dimanch, nou genyen live Summer Concert, li menm k ap di yo, m pa konn ki atis k ap vini jodi a, ebyen Dorelas li menm l ap vini avèk, an nou di ke live concert la pou nou menm. Epi n ap gen ankò lawonn dè gran medya. Epi jodi a ankò yon fwa, Charly Péan, ansanm avèk Dorelas yo, yo gen anpil koze pou nou zanmi, ebyen n ap di w rete branche. Epi tou ankò, n ap genyen yon entèvyou espesyal avèk yon kandida a la prezidans, se byen Doktè Jean Ronald Cornely, li menm se kandida a la prezidans nan peyi Dayiti. Misye li menm, li nan pati Renesans ki nan nimewo 49. Anpil koze sou ekran Marabou, pa bliye zanmi pa janm fè erè sa a, pa kite dimanch pase pou pa branche sou televizyon an, e paske nou gen anpil koze pou ou, epi nou pral fè w viv kèk ti imaj yè, e se te nan sant Bèlvi, kote ke, an nou di ke Junior Mengual de OPAC t ap fete 61 èm anivèsè konpa, e nou genyen kèk imaj ke n ap vin avèk nou li. Nou pral kòmanse avèk yon konfrè nou, se byen Jean Claude Romilus li menm ki dan lè la, e deja paske misye gen yon enfòmasyon enpòtan pou nou menm, e nou ta renmen konnen nan kominote a, n ap di Jean Claude, nou salye w, kominote a lanmò. Jean Claude? Wi, alo? Wi, bonswa Jean Claude, kisa w genyen pou kominote a? E kominote a, y ap tande w. Bon Joel, mwen salye tout kominote a k ap tande. Ekran Marabou. Se sa ke m pral fè avèk Ekran Marabou. E m salye Dorelas, m salye tout fanatik foutbòl, tout koekipye mwen, tout ansyen zanmi m, tout jwè foutbòl, tout moun nan kominote a k ap fè yon bèl plezi. Joel, nou byen lontan, se depi nan ane n ap fonksyone ansanm. Ayiti, ke m rekonèt ou, Derolas se yon zanmi enpòtan pou mwen. E Charly Péan, se yon jèn demwazèl ke ou t ap pale la, ke bon mwen salye, m voye salitasyon pou tout moun an jeneral. Se Ismeralda Sully. Alo? Wi, mèt pale, ou mèt kontinye, n ap tande w, n ap tande w. Wi, alò ke mwen menm pèsonèlman, ke entèvyou sa ke m mande an, se pou m eklèsi yon bagay e pou m fè kominote a okouran de yon bagay ke ki fèt, etan done ke non m envòlve ladan, ke mwen pa fè entèvyou a ke pou sabote anyen nan sa yon moun ap fè, paske tout sa yon moun panse a fè, ke nòmalman ke mwen toujou la ke pou m bay sipò pa m. Men alò, gon kesyon de prensip k ap fèt. Lè non ap lonmen nan yon bagay, moun ki konnen w kòm yon nèg de bon travay depi ann Ayiti e isi, anpil moun ap rele mwen k ap di m, monchè, ke m tande ke w ap òganize tèl bagay, tèl bagay, ke mwen menm pèsonèlman m pa okouran de bagay la. Alò ke m bezwen mete kominote a klè, se pou m fè konnen sa k ap fèt lan, se pa yon sabotaj, ke mwen menm, se yon plezi pou mwen, non ba fèt nan kominote a, sitou lè se yon jwè foutbòl k ap òganize yon bagay. E mwen menm, pèsonèlman, lè m pa konnen, se pou m mete kominote a klè tou, paske gen plizyè moun lè ap rele m k ap di, a, W ap fè tèl bagay, yo konnen ke m se yon nèg ki m gen anpil bèl kan. Alò ke lè yo ofri m, y ap di m ke y ap fè m repwòch de tèl bagay k ap fèt, m pa di yo. Ke mwen menm m pa okouran, ke m bezwen kominote a klè nan sa k ap fèt la pou m konnen ke, pou yo konnen ke m pa t okouran de sa k ap fèt. Ok, Jean-Claude, si m byen konprann, se ke genyen yon bagay k ap òganize nan kominote a, ke non w ladan l, ke ou pa okouran. N ap fè w konnen, zanmi, n ap pale avèk Jean-Claude Romilus, nou konnen se yon militan, alò se yon konpatriyòt, se yon frè, e li menm k ap eklèsi yon koze pou nou trè enpòtan. Nou deja konn Jean-Claude Romilus, li menm se yon moun ki dwat nan kominote a, men li gen lè genyen yon aktivite k ap fèt ke yo mete non l ladan l, ke li menm li pa okouran, ke li di li pa nan aktivite a. Jean-Claude, ou mèt, ann avanse paske ou konnen lè ap kouri, nou mèt pale, ale la. Bon, etan done ke m ap fè bagay yo pi kout, gen anpil enfòmasyon ke pou m ta bay ki depase m, de sa ke n ap pale a, m ap fè l. Ke mwen menm, ke m fè yon karyè isi nan foutbòl, premye karyè mwen se Real ke m t ap antrene. Real, ahan, ahan. Te gen yon gwo chanpyona nan White Stadium. E Real ke m te gen yon ekip trè serye isi, ki byen òganize, ke se Aigle Noir, Pazo, Nicolas, Defen Roro, se te yon ekip ki te gen yon bèl komite k ap byen òganize, k ap fè de bagay serye. Yo te rele m fè yon apèl pou m te fè yon prezantasyon nan Lèg Nwa pou yo. Bon, m te parèt avèk tout kè m ke m t al fè yon travay paske se te yon komite serye k ap òganize yon bagay serye. Te fè yon pase nan Lèg Nwa pou de rezon senp bagay pase ke m pa rete men kominote a ke m te fè konpliman avèk yo, se pa t pwoblèm m te gen ni a jwè foutbòl ni a kominote a. Yo vin fè apèl avèk mwen, avèk seleksyon de Boston, ke mwen menm, Defen Sèy Mizi, Pimery, ke nou te la kòm antrenè, te gen yon bèl òganizasyon ke seleksyon Boston. Aprè ke mwen fè yon karyè nan veteran avèk tout ansyen koekipye m yo, Clarel Auguste, tant dòt nèg, ke m fè 3 zan m ap chanpyon an veteran, ke nou pati an Ayiti, nou chanpyon dè chanpyon, ke nou antre Miami, ke n al jwe, nou chanpyon, m fè 3 zan ke m ap chanpyon avèk veteran. M ap jwe pou li, m ap antrene l. Bon, m vin tonbe ke Manou Sanon, ansyen koekipye m, etan done l t ap vin fè yon kan isi, yon kan ki te gen plis ke yon santèn de timoun. Clarel Auguste, se yon patnè m, nou jwe ansanm, e Manou Sanon rele m, li di m se mwen ki pou òganize kan avèk li, e Sèy Dezi ki te la, ki te a tou. Midi, eksetera. M di, bon, etan koekipye mwen, se tout yon plèzi pou mwen ke pou m ba l tout èd mwen. Ke mwen menm, tout sa ke m ap di yo, si yon moun vle, yo mèt rele, si yo ka demanti m, demanti m. M poko janm, yo poko janm fè apèl avèk mwen nan kominote a, m kanpe devan yon komite ke m mande 5 kòb. Ok, se sa, se sa nou konn sa. Pou wè foutbòl la, se pa m li ye, se vi m li ye, ke m toujou ofri sèvis mwen, ke mwen menm, ke pou mwen, pou nèg wè valè de konesans mwen. Ok. Ke mwen òganize yon kan avèk Manou Sanon pandan 3 semèn, se yon kan ki te gen plis ke 300 timoun, se te yon reyalizasyon tèt chaje l te ye. Ok, ok, ok. M vin tonbe ke apre kan Manou Sanon an, m fè yon gran kan avèk avoka Elda James, Rick Romain, avèk de pwofesè Rimas College, se yon kan ki te gen prè de menm 12 a 13 pwofesè. Te gen prè de pwofesè anglè, pwofesè matematik, te gen pwofesè edikasyon fizik, te gen pwofesè desen, eksetera. Ok. Claude, Jean-Claude, Jean-Claude, fè l pi kout pou nou, paske w konnen lè a pa e kout, fè l pi kout pou nou. Ki soti nan planèt sa, Gérald Romulus kouzen m, non l ladan tou, l te rele m, san l pa konnen, li di m konsa, O, Romulus, mon kouzen avè w ap fè yon kan la, ou pa di m sa, bon m tande kan, m tande apèl bagay. Yon lòt zanmi m Boston rele m, li di m ke avè w ap fè yon bagay, m gen timoun la, ou pa di m. M di non, m pa konn sa k ap fèt la non. M di si gon bagay k ap fèt ou tande non, m poko konnen, m pa konn si moun ap vin sou mwen. Ok. Paske m pa vle sabote anyen. Ok. Men espòt la toujou ap pase, moun k ap òganize kan an, espòt la toujou ap pase nan planèt konpa. Planèt konpa, ok. Ke mwen menm m met kominote a okouran ke m pa konnen sa k ap fèt la. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Sa k ap fèt la se yon trè bòn ide li ye, men m pa gen pèsonn moun ki pran kontak avèk mwen, m met l okouran paske gen anpil bagay nan kominote a ki konn pase mal. M pa vle yon moun konnen lè bagay yo pase mal, ou di mwen lè yo pase byen, m pa bezwen konpliman lè yo pase byen. Enben, pa gen pwoblèm. Menm jan tou, si yo pase mal, m pa bezwen konpliman, m pa bezwen moun rele m mande m. Pa gen pwoblèm. Men m eklèsi tèt mwen ke sa k ap fèt la, m pa konnen. Vwala. Bon, e, Claude, n ap di w mèsi bokou. M kwè mesaj la pase. Wè nou ba w yon ti tan pou w kapab esplike. Mesaj la pase. M kwè tout kominote a tande egzakteman spòt sa a, lè yo tande li. Si n tande non Jean-Claude Romilus ladan li, se ke li menm li pa okouran, li pa patisipe ladan l. Ok, Jean-Claude? So, eben, n ap pale ankò, ou konn televizyon se pa w li ye, e n a repale ankò, ok? Ok, mèsi bokou. sa, men kominote a byen konprann mwen, ke mwen menm m pa la m fè sabotaj, m la pou m ede tout sa k ap fèt. Enben, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Vwala. Vwala, medam, mesye, nou te avèk Jean-Claude Romilus, li menm ki t ap eklèsi kèk koze pou nou, nou konnen se sa. E nou menm, Ekran Marabou, nou toujou la pou nou kapab, an nou di ke, e pote limyè pou kominote a. Vwala, zanmi, n ap kontinye avèk, an nou di, emisyon, pwogram nou. E yè, se te yon trè bèl fèt nan Sant Bellevue, kote ke se te OPAC ki t ap fete, e sou direksyon Junior Mengual, ki t ap fete 61èm anivèsè konpa. Ebyen, Ekran Marabou te la, e te gen anpil, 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 anpil mizisyen ki te la nan sware sa a, e pami youn nan mizisyen yo, nou te remake se te Rony Gmine ki te la, e gen anpil lòt mizisyen, Volo Volo, ki te la, Hans Felix, e nou kwè ke Charly Péan ka vin avèk plis enfòmasyon pou nou. Men an atandan, nou pral kite avèk kèk ti imaj pou nou wè kòman sa te ye andedan Sant Bellevue yè. Reji, a vous, m pa konn si ou pare imaj deja. So, ann gade, zanmi, nou pral antre nan Sant Bellevue pou nou wè kòman sa te ye, e se sou direksyon OPAC, e avèk, an nou di ke Junior Mengual. Ann swiv, medam, mesye. Mache, tout moun anbrase mwen, tout relasyon mwen se bèl fanm santi bon. Nesesite fè zanmi pa konnen mwen, kounye a m pa bon, tout moun repouse mwen. Nesesite fè mennaj mwen mete mwen. Mwen pa gen chòm, tout pawòl mwen pa janm bon. Mwen fè efò, nesesite tiye mwen. Nesesite fè mwen fè sa m pa dwe fè. Pafwa lavi a. Vwala, medam, mesye, se te yon trè, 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 trè bèl fèt ki te reyalize pa OPAC avèk Junior Mengual. E kankou m fè n konnen, te gen anpil mizisyen, te gen anpil pèsonalite enpòtan nan kominote a. Pa egzanp, nou te gen konfrè nou ki te la tou, se byen Charly Péan, jèn jan sa nou konnen depi lon kote li menm, bliye bagay sa, li te la. E sa k fè ke m di w, lè l monte, li kapab ban n plis enfòmasyon, kòm nou pa gen anpil lè, paske nou gen anpil koze nou pral pale pou nou, e nou pral fè kanmenm, nou pral fè yon ti tounen ankò, rapid ankò, pou nou wè, e n ap fè w konnen te gen patisipasyon Rodrigue Milien ki te anndan an, e imaj nou t ap gade la, se te sè Rodrigue la, se Raymond ki t ap entèprete yon mizik de Rodrigue Milien, ki t ap chante pou li. Kounye a la, nou pral kite w ansanm avèk gwoup Melanj yo menm, ki t ap chante yon lòt chante pou Rodrigue Milien. Ann swiv, medam, mesye. Mwen pran fyè de ou. Tout sa ki konsène. Li fè jou a midi, syèl la pèmèt ble. Yon kote lè l pa la, se de kè k ap pran dife. K ap aprann mwen nan vi yon lanfè ki bonè. W ap pale m de bonè w ase souvan byen tris. Se pa yon gwo fado fò m pa dekouraje. Si yon kòd ta brize nan dwèt yon gitaris, m ap pwofite pou m di w bonè a toujou la. Cheri di m sa w santi lè Rodrigue ap chante. Chanson l se yon pwezi ki di tout sa k nan kè l. Dayè si m ta nan rèv yon lòt fanm ta vòlè m. Ret dousman m ap vini mwen p ap mize lontan. Yalala yalala. Yalala yalala. Bon, medam, mesye, se te yon trè, trè, trè bèl fèt. Malerezman, nou konnen ke nou pa gen anpil lè, paske gen anpil koze k pral pale la. Fò m chape poul mwen m ale, e m pral kite nou avèk ekip solid la, Dorelas, Ismeralda Sully, Charly Péan, Gwo Koze, Ekran Marabou. M ap fè n konnen, zanmi, pa janm pèdi sa, chak dimanch, toujou kreye yon ti tan pou n kapab, an nou di, resevwa Ekran Marabou anndan lakay nou. Ankò yon fwa, n ap di nou mèsi pou tout sipò ke nou bay. Men, an atandan, zanmi, nou pral kite w avèk Le Foyer, li menm, e nou konnen ke li menm k ap fè gwo koze nan kominote a. M ap kite w avèk kèk imaj, e de, nou di ke, dokimantè sa ki prepare pa vye konfrè nou, Ellis Dorelas, k ap fè bon travay, monchè, konpliman. Ankò yon fwa, zanmi, one love, se t avèk ou menm Joël Thélusma pou Ekran Marabou. Rete branche pou n kapab swiv rès pwogramasyon nou. Bye tout le monde! Sa se vre! Men 4 sezon plus Shipping and Cargo Services. Yo voye tout bagay nan peyi Dayiti. Dwoum, bwat katon, salon, salamanje, fou, frijidè, TV, sa l ye a. Men nou pa pran machin silvouplè. Nou kouvri Pòtoprens ak tout anviwon li yo, tankou Kafou, Gresye, Leyogàn, Gran Gwav, Ti Gwav, Laplèn, Kabarè, Akayè, Monwi, Senmak. Pou lòt vil yo tankou Okap Ayisyen, Okay, Jeremi, rele nou nan 617 224 20 07. Pou Pòtoprens ou kapab rele 37 21 43 31, 34 84 40 67 e 36 28 07 07. GM nan se Francoeur Desruisseaux, di Casa pour les intimes. 4 sezon plus Shipping and Cargo Services, 25 Stillman Road, Roslyn. Yo se mèt kesyon. E pa bliye, Four Seasons Cargo Services se one stop, se chaje Boston, debake an Ayiti. One, two, pap parap! Yon ane genyen. Depi m antre sot Ayiti, m pa t panse mwen t ap janm jwenn yon bakery, yon boulanje ayisyen. Epi lè m tande pale de Le Foyer, mwen vini nan Le Foyer, epi mwen jwenn tout sa m bezwen nan Le Foyer. Mwen rele Madam Edna Etienne, se mwen menm ki pwopriyetè Le Foyer Bakery. Mwen leve nan yon fanmi, tou ke nou toujou ansanm, e lè m rantre isit Boston, m te vle kontinye sa ke m te gen an Ayiti a. 40 an degzistans pou mwen vle di ke, vle di 40 an de memwa, 40 an de rèv ke mwen mete reyèlman an egzekisyon. Remèsiman m kapab di a ma kominote ki pa janm lage m. Se yon 40 an ke m value anpil. Kliyan yo valorize Le Foyer Bakery. Chak moun vini pou pate a. Pate yo bon e delicieux. Gen tout saveur de viande, poule et bœuf. Se timoun yo ki rele m, yo di m, Manmi, kay la pa gen anyen non, pote yon ti bagay pou nou. Pa fè ni de ni twa, m annik pase vin nan Le Foyer paske m konnen avèk Le Foyer, nou pa ka grangou nan Boston. Siksè pa jamè vini san sakrifis. Le Foyer Bakery plis ke yon boulanjri. Li te trè difisil, men a la menm fwa, nou te gen fason pou nou te jere sitiyasyon an. Dènye pitit mwen te gen apèn li te gen dezan, men sepandan, nou te kapab jere tout sitiyasyon an avèk konpreyansyon ki te gen ant nou de. E lè sa a, m rele sè m nan, ki madam Ida Desinor Coty, epi m al jwenn li, li te trè kontan vin jwenn mwen, m al jwenn li as a young sister. Li ban m on kou entansif d'une année nan 2 semèn. Osi se m ba on tribute to my sister Ida. My sister Ida, she did, a m kapab di ke se li menm ki reyèlman motive m pou m rive kote m ye a jodi a. Lè mari m mouri, mwen santi ke tout mond lan kraze otou de mwen menm. M pa t konprann ke m te kapab kenbe otan ke m, jiska ke m rive nan 40 an kounye la. Si ke m pa t genyen konpayon ke m te genyen avèk mwen an, m ta ka pa menm gen 40 an degzistans sa a. Men m te gen mari mwen, ansanm avèk li, nou kòmanse le foyer. But, li te sa ameriken an rele backbone, he was my backbone. Menm lè m devan, menm lè m pi prese, m toujou pi devan, men se li menm ki toujou dèyè m k ap pouse m, k ap ban m strength. Sa k fè kouraj mwen avèk tout sa ke m genyen, se, m kapab di se gras a mari mwen. Le Foyer Bakery, plus ke yon boulanjri. Le Foyer, c'est pour la famille et pour la communauté. Le Foyer li menm se yon dream come true li ye pou mwen, ou konprann, paske lè m te fèk vini, m te vini san anyen nan men m, de men m, de pye m, epi m kòmanse a Le Foyer. Madam Etienne pale de kwayans li nan Bondye, pitit li, ak anplwaye l yo e kominote ayisyèn nan ki kenbe l pandan moman difisil yo. Jiska sèt prezant minit, se paske mwen worship my Lord, mwen worship Bondye. Pa gen kote gen yon legliz pou yo pa wè Madan Etienne chita ladan li, paske yo di men l chita la. Depi gen yon legliz yon kote, mwen toujou la, paske mwen kwè ke kèlkeswa sa yon moun ap fè, si Bondye pa ladan l, bon, ou poko ladan l ou menm. Yon ouvriye ke m te genyen, ke li menm tou l mouri, men m pa ka bliye pou m pa site non Jean Robin Valère, paske lè mari m mouri, m pa t kapab vini, timoun yo pa kab vini, men li menm li fè tout bagay. Depi se depoze lajan labank, depi se fè tout travay nan kay la, li pa gen anyen l pa fè. Li fè tout bagay jiskaske m te gen kouraj pou m te ka retounen. Kominote ayisyèn nan pòte mwen kankou yon ti bebe. Sa k fè se yon kominote ke m renmen anpil e se sa k fè tou ke m pa janm machande sèvis mwen a la kominote ayisyèn. Paske kominote ayisyèn nan, ankò, se yo menm ki mete mwen, ki kenbe m, ki fè m rive kote m ye a. Se 3 pitit mwen yo ki pa jamè kite m. Gen Sarnia, paske Sarnia kite travay li, li travay as a communication major, epi li kite travay la pou vin rete avèk mwen paske li feel the I was sinking. My first daughter is my right arm and my third daughter, twazyèm pitit mwen an, bon, se de bra yo li ye paske se yon strength li ye. So, m kapab di Bondye mèsi pou sa. Pitit mwen yo, yo gen gran dezi pou yo travay la a, malgre ke m enposib. Gen de fwa, m pa janm dakò, m di m pa vle sa, m pa vle sa, m pa vle sa, m pa vle sa. But rèv mwen, se ke pou gran pitit mwen yo ta pèpetye sa ke n ap fè la a. Paske li pa fasil pou on Ayisyen soti an Ayiti, m pa di Ayisyen, moun nwa, an reyalite se metye nou sa, nou fè bagay la epi timoun yo kite l tonbe. Men mwen wè ke timoun yo reyèlman yo genyen dezi pou yo ta kontinye sa nou fè a. E menm pitit pitit mwen nou pale de sa, m konnen ke menm lè m pa ta la ankò, le foyer p ap mouri. E kominote a p ap kite mouri non plis tou. Si m ta gen yon mesaj aprè 40 ans d'existence pou m ta bay a kominote ayisyèn nan, lè w mete tout sa w genyen nan sa w ap fè a, gon jou gon bagay pa pase byen, men m ta renmen ke yo gen pèseverans, paske lè w pèsevere nan yon bagay, li pa ka tonbe. Le foyer se pou mwen, le foyer se pou nou, le foyer se pou nou tout. Tout le monde, bienvenue dans Ekran Marabou. Non pa m se Eranick Dorelas. Mwen kontan avèk nou, se yon magazin, Sunday Magazine, donk pran le swen ap swiv nou. E jodi a la, se piske magazin sa a toujou gen anpil enfòmasyon. M di mèsi a Joël ki te byen demare pou nou avèk anpil enfòmasyon, anpil imaj nan 61èm anivèsè Konpa Dirèk, rit ki fè Ayisyen danse. Men jodi a nou pral pale lalwa. Di bonswa avèk kòlèg mwen, se Esmeralda Sully. Bonswa, kòman sa Esmeralda? Bonswa Elich, kòman w ye? Kòman semèn ou te ye? Sa te trè byen, trè byen. Mwen an plèn fòm e m kontan. E jounen jodi a tou nou gen yon envite. We have attorney Jeff Kiessling, first time in the Haitian community. Mwen di misye, welcome, attorney, welcome. Thank you, thank you. Thanks for your time today. Welcome, Mr. Jeff. It's good to see you. Thanks. All right, Jeff Kiessling, ready, Reggie, get some video ready for us. Ok, misye se yon attorney. Nou pral kòmanse an kreyòl, nou pral poze l kesyon, menm k ap swiv la. Li gen 14 an depi l ap pratike lalwa Ozetazini, espesyalman nan lakou Massachusetts. Misye gradye nan lakou North Carolina. Men nan kesyon ke nou pral poze l, nou pral kite l ba nou plis detay nan biyografi l, pou n kapab konprann ki se yon pwofesyonèl, se yon attorney chevronné ki fè yon travay, bon, misye travay pou plizyè moun deja, ki toujou reyisi, toujou bay rezilta. Attorney Jeff, first time in the Haitian community, the first question I'm gonna ask you, I'm gonna ask you to do a brief biography of yourself. Sure. For the Haitian people. Sure. So I'm from the south part of the United States. I grew up in South Carolina. I graduated from law school in Chapel Hill, North Carolina in 2001, and I've been practicing up in Massachusetts since then. So I've been practicing for almost, well over 15 years. Oh, wow. My wife is from Massachusetts, and I love it here. Ok. Ou tande, avoka di nou, li leve nan pati sid Dèzetazini, ebyen, l ap pratike, yon rezime ap ba ou, lalwa Ozetazini, plis de 15 an, e madanm li, ki li abite nan lakou Massachusetts tou, ebyen, yo renmen l. Alò, Attorney Jeffrey, do you do exclusively family law only, or? Almost exclusively family law. I mean, I do have some clients who are businesses and corporations, and so, I do some business law, but my primary focus of the vast majority of my work is family law, divorces, and child custody issues. Very good. On va voir une question traduit rapidement. E avoka a poze kesyon, èske l pratike eksklizivman sèlman lwa ki gen rapò avèk lafanmi? Li di wi. Li pratike biznis tou, biznis tou, e dwa pou moun ki gen afè biznis, epi zafè timoun, nou konnen zafè sa yo rele child support, an franse yo di sa pension alimentaire, Ou menm ki bezwen gen timoun nan, gon sa di yon sòt de batay ant ou menm a manman ou veritab, sitou lè gen divòs, ou gen pwoblèm sa yo, ebyen attorney sa a, avoka sa a, li kapab ba ou solisyon a jan de choz sa yo. Èske nou yon kesyon? Okay, so in the community, have you helped the All Haitian the people? Haitian community before, or is it just you new to the Haitian community? Well, I'm somewhat new. I have a good friend who is Haitian, and he's a businessman, and he has introduced me to some of his friends who have become clients. So I've just started to work with Haitian individuals, and what I like about it is that I feel like that these are people who need representation, they need a good lawyer, and maybe don't have the same access as other people, and also want the convenience of not having to go all the way into Boston, and they want the personal service and an experience with an attorney who will return their phone calls and listen to them and explain the situation, and also will charge them fairly. And that's been my focus and will continue to be my focus. I was on your website this morning, and I was reading about accident also. And I know so many people, when they get to a car accident, they think they can be their own lawyers. They can talk for themselves because they speak English, they can talk to the insurance company. Sure. What they should know after a car accident? Well, I mean, and a lot of people do think that. The reality of it is that whenever you are in a car accident, you are really fighting against the insurance company. And the insurance company, their only goal is to save money for the insurance company. So an individual really is not going to be able, they don't know the tricks to be able to pursue their own cases. And the insurance company generally isn't going to take an individual seriously. They'll take an attorney seriously if the attorney's aggressive and wants to go after it. But the main thing, if somebody is in an accident, they need to get the medical treatment they need, then contact the attorney, and if it's a good attorney and a competent attorney, they will take care of everything else. From the attorney's perspective, the goal is to not have the client have to do anything for their own case. That's why you've hired an attorney. You know? Nou tande nou menm k ap suiv la, k ap pran pòz konesè nou. Lè aksidan rive, nou di se nou menm nou ka al defann tèt nou, li pi bon, jan avoka eksplike l la, li pi bon pou gon avoka, paske yo pran plis o serye tou. Paske li konn tout, nou te ka di, trikaj konpayi asirans la. L ap pran lajan, dèfwa yo pa renmen bay lajan. E pa, se konsa li nan mond la. They wanna take, they don't wanna give back. So, lè w peye lajan avèk asirans konpayi an, li, lè yon aksidan rive, lè sa a w ap wè, gen plizyè kesyon pou reponn, gen de tèminoloji ou p ap menm konprann. Se yon avoka ou bezwen, w ap bezwen avoka. Èske nou gen yon kesyon? Non. Bon, ou pa gen kesyon, Ok. m ta renmen moun yo rele. Ok, I would like the people to, when once we have audience to call and then maybe ask you questions about their problem, their issues they're having in the community, maybe we can, you know, translate for you. Absolutely. The next question I have regarding divorce. Yes. Because, you know, the divorce rate is very high in America right now. Yes, it is. And let's say if somebody going to some trouble, family, do you do mediation for the people or first before they take that route? I know if we can solve the issue together, that'll be better in terms of going to court, a lot of things going on. Right. What would you recommend as a lawyer? Well, and it's certainly less expensive than immediately each side getting a lawyer and going into court. So mediation, the courts require that anybody who is thinking about a divorce or isn't, or is going through a divorce to at least consider going to a mediation. Okay. And that's where either both sides generally have attorneys, but instead of going straight to the court and fighting it out in court, they go to an experienced mediator who will say, here's what's likely to happen, you know, and here's what the court's going to do. It's a much less expensive way to basically do what is going to happen anyway in a divorce. And what typically and principally what the court is concerned about in a divorce is two things: taking care of children and dividing up the money of the marriage. That's pretty much what a divorce is. Okay. So you can get there through a mediation, and yeah, it's very, very recommended. Ok. Bon, nou tande, defwa, anpil ka de divòs, jan m poze kesyon, paske nou konnen to de divòs la trè wo Ozetazini aktyèlman la. M poze avoka kesyon, paske defwa, Nou kapab rezoud pwoblèm nan, si nou kapab fè yon medyasyon, nou kapab evite al nan tribinal, e avoka a di w l ap koute w mwens lajan, e k ap pèmèt ke ou menm k ap fonksyone, ou fonksyone pi byen tou. Epi li di tou, nan zafè divòs, sa ki enteresan, se depi gen timoun ki enplike, se zafè kòman timoun yo, pou pran swen timoun yo, pataj de byen. Sa vrèman enpòtan. Dèfwa, nou konn mekontan avèk desizyon jij yo, men lè w gen yon avoka kapab ede w, w ap fè medyasyon yo, l ap fasil. And we're gonna take some call. Se moun yo k ap resevwa la. I have a question. A question, okay, before. I have a question. Non-marriage couple. If the guy wanna have a custody, maybe 50-50 custody, is that male, a young male can request a 50-50 custody? Absolutely. So the way custody works is that the court is going to do what's in the best interest of the child, and a lot of factors go into that. Some of the big ones are, does the parent, in this case the dad, does he have the time to, you know, spend with the child? Does he have the flexibility with work to be able to, you know, pick him up at daycare and be home, and do both the mother and the father have a safe place for the child to live? But the situation is no longer that mom automatically gets the kids and dad gets visitation, you know, once a month. That's just not the system anymore. Ok. Ou menm k ap swiv la, m konnen gen anpil nan nou ki gen kesyon konsènan child custody, custody, pardon. Nou konnen ke nou gen sa di yon sòt de gè familyal dèfwa. Dèfwa nou ka rezoud pwoblèm nan alamyab, men nou pote yon avoka ki kalifye, ki kapab ba ou de repons ki gen rapò ak lalwa, ki konn lalwa amerikèn nan byen, ki konn tout, an te ka di, liv lwa byen, ki pran swen, ki al lekòl pou sa, ki fòme, ki gen fòmasyon. Si w gen kesyon ki gen rapò ak aksidan de vwati, ou pa konn ap poze kesyon, ou kapab pran yon enfòmasyon, kapab gen nimewo telefòn avoka a, kapab ale nan ofis li, e l deplase tou, tande, li deplase. I heard you, if the person don't have a car to come to your office, will come to the person. I do that a lot. I meet with my clients, and it's just because, you know, that's part of my approach to the business is I want to be a full service attorney for my clients. You know, I realize my clients work, you know, they've got appointments, they have kids. It's just as easy for me to come to them and meet them in their homes and you know, ask them the questions and get the information as it is for them to come to my office. And sometimes, you know, they may have a transportation issue or something like that. So that's a service I am happy to provide to my clients, is for me to meet them wherever and whenever is convenient for them. What's your phone number and the address of your office? Okay. The phone number is 617-631-0041. The office is on my website. I have an office in Randolph, Massachusetts, and I have an office in Dover, Massachusetts. Dover, Mass. But again, the thing about the practice of especially family law is it's really all on computer. And so, you know, I don't, I can meet with a client anywhere and do all of the work, you know, on a very, very flexible manner. So, you know, I'm happy to see him at my office, but I'm happy to meet him at their residence or their work as well. Okay, so I'm gonna ask you to repeat the number for the Haitian people slowly so they can get it. Sure, sure. If they don't need it now, they will need it in the future for a family member or friend. So can you repeat that number again for us? Sure. My office number is 617 617 631 631 0041. 0041. Alò, 0041, se yon nimewo ki enpòtan, w ap bezwen avoka. E paske nou konnen gen anpil moun la, gen moun ki poko vle rele oubyen ki pa vle al poze kesyon nan lè. Kapab rele avoka, avoka Jeffrey Kessler, gen kesyon ankò, Esmeralda? Non, non, non. Ok, so, e ki vrèman enpòtan paske nou konnen, lè w fè aksidan machin, ou konnen tout sa ki genyen ladan, ki enpòtan, e dèfwa ou wè kas tèt chinwa, lè w pran yon moun ki pa vrèman konn lalwa byen, ki pa konn trikaj yo byen, ka koz ke ou menm, ki malgre ou gen rezon, ou vin pèdi la rezon. Ebyen, sa k fè w bezwen yon avoka ki kalifye, ki kalibre, ki konn lalwa amerikèn byen, k ap ba w bagay yo nan bon jan ti mamit. Pou yon avoka tou, menm ki m konnen gen anpil moun la ki ap swiv, ki nan pwosè de divòs, ki poko konn sa pou yo fè, ki poko konn kòman yo pral sòti ladan l, ki ap chache estrateji, ki tèt yo cho la. Ebyen, avoka Jeff Kesling, se youn nan avoka ke nou menm nan Ekran Mabo nou rekòmande l avèk ou, paske nou, anvan nou, pote avoka ba nou, nou fè dè rechèch sou li, nou wè travay ke l fè deja, nou al li tout, jan n te ka di, yon sòt de biyografi pou nou konnen l, pou nou kapab pote l bay kominote ayisyèn nan nan Boston, menm k ap swiv Ekran Mabou jounen jodi a la, ki, nou ta di, gen yon enpòtans kapital paske pa konn ki lè w ap tonbe nan yon eskandal, ou konn wè mari ak mari w ap mache kounye a la, aprè 10 an ou tonbe nan yon eskandal, nou pa ta swete sa, e pa nou pa yon pwofèt de malè, men nou vle ke pou kapab gen de moun ki la lòske sa rive, pou al di mezanmi kote m prale, ou gon avoka kapab pote bon jan lenfòmasyon pou ou. If you have a message for the Haitian community regarding, let's say, car accident and family, what would you tell them today? Well, the main thing I'd like It's not your first time. You're gonna be coming here more often. So I hope so. You're gonna have me back. Yes, we're gonna have you back. Yeah. I think the message is that everybody is entitled to good representation. Maybe you're new to the country, maybe you've been here for a while, but quality legal representation is, I think, something that should be available to all people, regardless of their backgrounds. And you should be able to get good quality representation at a fair price. And I've worked with a lot of lawyers for a lot of years, and in my experience, lawyers sometimes charge more than they need to, frankly. And sometimes they are less accessible to their clients than they need to be. So I would say anybody who needs legal representation, you have a right to expect to get good representation at a fair price, and you have a right to have your attorney call you back and stay in touch with you and keep you up to date on your case. And it's not asking too much. So that's my approach to the law, and I think that's the right approach and a fair approach. All right, tande, tout moun bezwen bon reprezantasyon. Ebyen, defwa avoka, yo konn chaje w plis ke sa yo ta sipoze chaje w la. Men misye, li travay pou plizyè avoka deja, li konprann byen, ebyen, pri l la li akseptab, li affordable, jan ameriken k ap di l, se yon pri ki apwopriye pou an di l konsa. Ebyen, avoka Jeffrey Kesley, k ap di w Jeffrey, you're gonna have a client from me. I appreciate it. Okay? Live television, because Are you getting a divorce? Not a divorce. Not a divorce. Good. Not a divorce. You're gonna have the first client from me today, a car accident. Okay. So we've been hunting for a lawyer. Good. I'm glad you come Good. to Ekran Marabout. Good. And you'll be the one representing her Okay. from the accident. So, nou tande kominote a, Thank you. menm pote yon kliyan pou avoka, menm live television, avoka ap sòti yon kliyan, se kliyan pa, yon kliyan ke m tou ba li. Thank you, Jeffrey, for coming. Thank you. I appreciate It's good that. to meet you. Good to Good to meet you, and then we're gonna Thank you come very back much. and then we're gonna Yeah, I look have a forward to talk about, we need to know about law. Accident, family law, business law, we need to know about it. Thank you for coming. Anytime. Thank you. Anytime. Thank you. All right, ou menm k ap swiv Ekran Mabou, n ap pran yon ti poz. Jeffrey, se avoka ki avèk nou. E misye gen premye kliyan avè m nan jounen jodi a, ke m ba l yon kliyan menm, ki li pral reprezante pou l travay. Ebyen, kon di, la charité bien ordonnée commence par soi-même. N ap pran yon ti poz, rete la. Nou pral pase a live Summer Concert TV 7. Donk, pa m se Elvich Dorenas. Ou menm k ap chache yon bon oto-lekòl pou pitit ou oubyen pou tèt ou, m ap pwopoze w Paloma Driving School. Paloma Driving School genyen plis pase 20 lane depi y ap ansenye moun soti 16 an pou rive nenpòt ki laj. Une formation de qualité à petit prix, c'est Auto-École Paloma. Nous proposons un apprentissage du permis D traditionnel et ou accéléré, la conduite accompagnée ainsi que des cours de recyclage et de perfectionnement. Paloma vous donne la garantie que vous allez passer votre permis en toute quiétude. Pwofesyonèl chevwone Paloma yo dispanse kou a nan lang moun nan. Yo pale panyòl, kreyòl, fransè, anglè. Parking paralèl, a, nou gen sekrè a! Dayè se espesyalite nou. Pase wè nou nan nimewo 20 avni Belgrade, Rosendale, Massachusetts, oubyen rele nou nan 617 327 10 98, 617 469 72 54. Bonjou Katri. Bonjou granmoun, kòman w ye? M byen kontan wè w. Enben, kò a pa pi mal non, bon mwen m prèske geri nèt konnya la. Men sa lòt doktè a te ban m ba doktè Bawon. Ok, m ap bay doktè Bawon fèm nan, li pral gade li epi l ap vin pale ansanm avèk ou pou l konn kisa pou l fè. Ou kapab wè bon jan egzèsis ke granmoun nan ap fè la. Mwen vle fè w konnen Bawon Chiropractic genyen 3 klinik. Mattapan, Jamaica Plain, Malden. Toule 3 klinik sa yo asepte aksidan machin, workman konpansasyon, Medicare, MassHealth, Neighborhood Health, Blue Cross Blue Shield, Harvard Pilgrim, Tufts Health Plan, Cigna, Aetna, Fallon, Senior All Health, Boston Health Net, United Health. Non mwen se Cathy, ou gen dwa rantre nenpòt ki lè pou mande pou mwen. What do you think? Doing good. Okay. Granmoun ou anfòm? Oh, thank you very much, m anfòm. Enben, kèlkeswa aksidan, doulè a, 617 298 63 25. Mande pou Cathy, Doktè Baron is the best in town. You know what I'm saying? Donk, kite m try ti piti sa, hein. Yo. Baron, e, Baron, e, e, Baron, e, Baron, e, e, Baron, e, Baron, e, e. Yeah! M geri! See you next time. Yeah. Are you feeling? Boutik 2000 Unisex Beauty Salon, 1301 River Street, Hyde Park, Clery Square. Telefòn 617 364 05 30. Boutik 2000 Unisex Beauty Salon. Vous trouverez crème pour la peau, parfum français pour hommes et femmes, Cartier, Armani, Dolce Gabbana, so pretty, à meilleur marché. Avon et Mary Kay à prix réduit. À boutik 2000 Unisex Beauty Salon. Sous-vêtements pour hommes et femmes, bijoux, robes de sortie, bèl bagay. Robe africaine, robe laine. Pour la section Beauty Salon, spécial chaque mardi et mercredi, nou fè chignon. Nou se spesyalis nan Interlock pou fi. Menm si ou chòv, n ap mete cheve pou ou. Vizite nou jodi a menm. Boutik 2000 Unisex Beauty Salon, 1301 River Street, Hyde Park, Clery Square. Telefòn 617 364 05 30. Sonje Bondye Jakòb. Byenveni nan Ketou Boutik. Mwen ap remèsye tout kliyan m yo pou tout ane a ki t ap sipòte m. Epi nou konnen menm si nou gen kòb, menm si nou pa gen kòb, prezans nou nesesè nan Ketou Boutik. Paske lè nou vini nou fè kè m kontan. E m renmen nou anpil, m ap remèsye nou pou tout sipò nou. Nou konnen ke nan Ketou, nou gen krèm, nou gen savon, nou gen bèl wòb, nou gen tout bagay la. E kòm mwen di nou ankò, sipozon ke nou ta vin la, nou pa jwenn yon bagay, Ketou ap òdè l pou nou. Nou pa jwenn size nou, Ketou ap òdè l pou nou. Nou pa jwenn koulè nou, Ketou ap òdè l pou nou. E nou konnen Ketou gen plis sèvis toujou. Si nou bezwen mete minit sou telefòn nou, si nou bezwen mete minit pou telefòn Ayiti, si nou bezwen telefòn tou dekòde pou nou fè yon zanmi kado, Ketou genyen l. Si pou nou bezwen vizite m, vin nan 1612 A Blue Hill Avenue, 1 nan mitan Mattapan Square la. Epi, mèsi ankò, m ap di nou, stay warm, e m renmen nou anpil. Bizou! Lè ou pa gen senkòp pou mete yon bèl wòb. Chez Monique Unisex Beauty Salon. Mesdames, mesdemoiselles, jeunes gens, jeunes filles, si vous voulez rester toujours jeune, belle, confiez vos cheveux à Chez Monique Unisex Beauty Salon. Lè w rantre andedan Chez Monique Unisex Beauty Salon, se kòmsi ou te nan yon paradi pou jan medam yo pran swen de bote w. Konsa, yo toujou genyen anpil espesyal pou ou. Pou sezon lekòl la, ebyen yo gen yon espesyal pèl pou sèlman 45 dola, full weave pou sèlman 100 dola, manicure, pedicure pou sèlman 25 dola. Pou gason yo menm, nou pa bezwen fè jalouzi, paske gen yon espesyalis andedan yon barbè ki Denis, li la pou l kapab pran swen cheve nou, pou l ba nou bon koup. Konsa, lè w soti nan lari a, tout medam yo ap kontan wè w. Nou menm zanmi, pou nenpòt okazyon, nou gon bon soti, ebyen se pase nan Chez Monique Unisex Beauty Salon ki sitiye nan 88 Morton Sud ki nan Mattapan. Telefòn yo se 617 288 17 07, oubyen tou kapab faks yo nan 617 494 04 04. Chez Monique Unisex Beauty Salon. Lè m Boston, mwen menm tou m gade ekran marabou. This is my screen, ekran. You know what I'm saying? 2016. Wow, vacances d'été 2016. Bien sûr, soti dimanche 26 juin 2016 jusqu'à dimanche 4 septembre, Écran Marabout envite w asiste Live Summer TV Concert Series. Live Summer Concert TV Series. Se yon pwogram kote atis ap soti tout kote vin mete anbyans nan Écran Marabout Live Television. Artistes de partout, préparez-vous. L'été sera chaud sur Écran Marabout. Ou menm atis ki ta renmen patisipe nan Ekran Marabout Live Summer Concert TV Series, rele 857 237 36 43. Vacances d'été 2016 avec Écran Marabout, ce sera un véritable boum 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 boum. Chak dimanch, sòti 2 vè laprèmidi, anbyans pral fè bang nan Ekran Marabout. Branche sou televizyon an. Oubyen ou ka telechaje app Ekran Marabout a si w gen Android phone. Partout dans le monde, ou ka gade atis yo k ap jwe live television. Bonswa, bonswa tout moun, sou Ekran Marabout, c'est l'heure de live Summer Concert TV Series. Non pa m se Ernie Chico. Chak dimanch, yon atis mete anbyans pandan ete a la nan Ekran Marabout Live Television. Ebyen, jan n toujou fè l, ou menm ki te rate edisyon dimanch dènye a, n toujou fè yon ti flashback, yon ti retou nan retwovizè Ekran Marabout pou nou wè kòman sa te ye, piske dimanch dènye nou te gen JL Nèganm, de son vrai nom Junior Léandre, se li menm ki te vin mete anbyans nan live Summer Concert TV Series. Nou pral fè yon ti retou. N ap mande reji prepare lezimaj, ou menm ki pa t la, piske menm lè yo di les absents ont toujours tort, avèk Ekran Marabout, pa gen tò, paske si w pa t la dimanch dènye, nou fè yon ti flashback pou ba w kòman sa te ye dimanch dènye nan magazin pa w la, Ekran Marabout, pli wo, pli fò, pli lwen, se nou. Reji, on y va, les images de Live Summer Concert TV Series. Ann swiv kòman sa te ye dimanch dènye. Dimanche dernier, ça s'est passé comme ça sur Écran Marabout. Yow, ou kwè s on rèv pou janm wè solèy nan syèl la k ap briye. Tout moun bèl fre bèl dan tankou se dyaman k ape briye. Konbyen ipokrit k ap kriye, konbyen ki pral rejwi e konbyen ki pral fè je chèch. Kounya m mouri k pral fè rechèch. You zanmanm pou atansyon men k pap janm kriye. Sa k vle pou m al nan lanfè ak fòs yo youn pa t vle m briye. Pou m kriye like rest in peace nèg ganm jan w te bon m pa janm panse w t ap ale. Et maintenant, c'est le tour de nouvel artiste pour apporter l'ambiance sur Écran Marabout dans le live Summer Concert TV Series. We are back to the show. Écran Marabout Live Summer Concert TV Series. Nou pral gen sur le plateau avèk nou Bizounou Drama, Tchanpan, Alix, nou pral pale avèk mesye yo. Régie, on y va. Master shot, s'il te plaît, voilà. Bonsoir, Tchanpan. Bay Tchanpan mikwo mwen. Kòman sa ye, Tchanpan? Ou konnen nou byen, wi. Anfòm? Se sa, se sa. Bizounou Drama. Anfòm, anfòm, mesye Dorelas. M ap salye tout moun ki branche emisyon sa chak dimanch. Epi m ap di anpil mèsi pou envitasyon an. Se sa. Alix, ou mèt pale. Bonswa Dorelas. Non pa m se Alix, kòm li di sa deja. E sa fè m plezi pou m sou radyo, I mean, pou m sou Ekran Marabout. Ekran Marabout. Se sa. E envitasyon an fè m plezi anpil. Se sa. Ok. Ok. Rapidman, e kesyon rapidman, e se yon gwoup nou ye, kòman gwoup la rele? Bon, avan sa li te yon gwoup, but nou wè gwoup lan sa vle di nou pa gen moun ki pou kenbe men nou nan yon sans, nou chak lekòl vin pa gen tan, but li pa gwoup ankò, nou chak ap fè afè pa nou, m gen mixtape pa m ki ap prepare, misye gen bagay pa l k ap prepare, men nou toujou zanmi, nou toujou kole tèt nou ansanm lè gon pwodui tankou yon bagay sosyal, Epi nou mache sa, but men pa yon gwoup li ye tankou m te ka di w nou ba l yon non. Se 3 zanmi k ap fè bagay pozitif yo. Anfèt, pou m byen di w tou. Talè, mikwofòn, atann, bay misye mikwo sa. Ok, sorry. Voilà, ben voilà. Oui, pas de problème. Ça arrive. Nou jis kolabore, ou konprann sa m vle di w la. So, lè nou fè travay la, nou fè l nou fè l pou kò. Lè m fè l pou kò m, so, m ap jwenn moun ki ede m, m ap jwenn moun, m ka avanse. Ok. Men m ap avanse, m ka rive, m ka fè l pi rapid, m ka rive pi rapid. Men m twouve ke lè n fè l ansanm, nou ka al pi lwen, ou konprann sa m vle di w la, sa fè nou wè aprè mizik la tou, li rele Ansanm nou fò. Ansanm nou fò, ok. Yeah. Ba mesye, piske nou pral ba ou stage a la, nou pral kite n fè afè pa nou, e kenbe mikwofòn nou, ebyen, Bizouno Drama, Tchanpan, aprè nou pral poze misye kesyon sa, non sa, Tchanpan, Bizouno Drama, rete la. Mesye, the stage of Écran Marabout is yours. Do your thing. All right, thank you so much. Thank you, man. Yo! Ansanm nou fò! Alix, the winner! Bizouno Drama mèt afè a! Tchanpan! Drama! Pa Pami tout peyi sou latè, menn pouki se pa m nan k modi? Pou yon ti jèn viv alèz, menm pou l manje fòk li nan gwo dil. E ou menm konsène, avan yè m tande tout modi. Jiskaprezan youn pa aplike, geto a gwo bri. Bay travay a sa k kapab yo, sispann panse a pòch nou. Lè kòb tonbe pou peyi a plis, sispann panse a pòch nou. Se pou sa ansyen yo te batay, fò n kontinye lite. Men nan men pou nou mete, sinon n ap kontinye bite. Peyi m pa bon, avèk yon bann kidnapè. Yo tout vle prezidan pandan gon bann ki pa prè. Yo fin bay bèl diskou, epi y ap blo li aprè. Gon bann k ap pyafe, pandan gen sa ki ka fè. Yo pa okipe de salte yo, koz se pa yo k ap sal pye yo. Lè se boujwa k tiye yo, pa janm jije pou sa l tye yo. Koz se pitit entèl, pitit entèl oubyen entèl. Sou pouvwa w ap jwenn manman, papa, de twa frè, on grenn sèl. Nou fò, ansanm nou fò. Si depòtasyon dominiken pa ka lage n nan benyen chen. Nou fò, o wi nou fò. Yo ba n defi pou peyi a, fò n leve l pou peyi a. Nou fò, nou fyè nou fò. Se nou menm ki peyi a, lajenès ki peyi a. Nou fò, nou fyè nou fò. Manifeste pou peyi a, rele anmwe pou peyi a. Si w pa wè ka peyi an grav, se paske kò w pi grav. Si m pa pè pou m di sa k fè mal, se paske m ka pi brav. Dèfwa m rete m ta fimen, men m pa wè ki avni m a bòz lan. Si m di n laj mwen n pa kwè m, avan èks sot ban m 14 an. So nou ka wè m s on timoun, menm lè piti m s on gran timoun. Pa kouri pran sann timoun, pa fè timoun pandan n timoun. Se youn ki pou grandi, youn nan tèt yo s on bann san timoun. Y ap plede bwè sann timoun, e pa gen peyi san timoun. Yo pa okipe de salte yo, koz se pa yo k ap sal pye yo. Lè se boujwa k tiye yo, pa janm jije pou sa l tchwe yo. Koz se pitit entèl, pitit entèl oubyen entèl. Sou pouvwa w ap jwenn manman, papa, de twa frè, on grenn sèl. Grangou, ensekirite, lòt nasyon ap imilye n. Deviz nou se inite, nou p ap pèdi dinite. Ou panse n te fin bite, nou pa tonbe lè n kilbite. N ap toujou ret konbatan paske se san zansèt nou ye. Nou fò, ansanm nou fò. Si depòtasyon dominiken pa ka lage n nan benyen chen. Nou fò, o wi nou fò. Yo ba n defi pou peyi a, fò n leve l pou peyi a. Nou fò, nou fyè nou fò. Se nou menm ki peyi a, lajenès ki peyi a. Nou fò, nou fyè nou fò. Manifeste pou peyi a, rele anmwe pou peyi a. Yo fè n konnen n sou wout chanjman, pandan nou pa pre la. Yo fè n konnen n prèske rive, pandan nou pa ke la. Yo fè n konnen ke n an sante, pandan nou bwate la. An, Drama. Nou fò, ansanm nou fò. Si depòtasyon dominiken pa ka lage n nan benyen chen. Nou fò, o wi nou fò. Yo ba n defi pou peyi a, fò n leve l pou peyi a. Nou fò, nou fyè nou fò. Se nou menm ki peyi a, lajenès ki peyi a. Nou fò, nou fyè nou fò. Manifeste pou peyi a, rele anmwe pou peyi a. Nou fò, ansanm nou fò. Si depòtasyon dominiken pa ka lage n nan benyen chen. Nou fò, o wi nou fò. Yo ba n defi pou peyi a, fò n leve l pou peyi a. Nou fò, nou fyè nou fò. Se nou menm ki peyi a, lajenès ki peyi a. Nou fò, nou fyè nou fò. Manifeste pou peyi a, rele anmwe pou peyi a. Waw, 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 waw. Bizou no drama. Talè, Tchanpan, poukisa non sa, Tchanpan? Bon, non Tchanpan, se on non kòmsi la, yo ba nou Ayiti, on baz li te ye, so, yo te, paske depi gen pwogram nan zòn nan, fason n abiye, so nou pa t nan swag lan. So, yo wè jan n abiye, se te bagay milti tou nan pye nou, yo rele n Tchanpan, ou konprann? Wi, paske nou gon stil peyizan. So, nou, yeah, yeah, stil peyizan. Ok, vwala. Alright. So, nou pran l. Mesye, mizik sa bèl. Kiyès ki ekri mizik sa? Ban m istwa. Ale, ale. Se nou tou le twa ki met tèt nou ansanm. Wi, bèl tèks. Se premye pwojè nou te fè tou, pandan nou te zanmi, e epi pandan nou chita bagay sa, n ap tande yon beat. Nou toujou zanmi, lè nou te fèt zanmi, I mean. Yeah. So, kounye a nou chita, epi beat lan, jan beat lan ap pase, kounye a, e freestyle nou t ap freestyle, nou t ap bay blag, epi beat lan ap jwe, nou di, mesye, kiyès, ki mizik nou wè ki ka fèt sou beat sa? Èske yon mizik tankou ki ap pale de fi, èske yon mizik love, èske yon mizik ki ka fèt pou peyi an? Te gen plizyè nan nou ki chita. Pifò moun di se yon mizik ki ka fèt pou peyi an. La majorite ranpòte epi nou twa travay, chak nèg ekri bout pa yo, m fè refren an epi men mizik lan. Non, se byen mesye, paske nou fò, son, Tèks la bèl e pawòl yo pwisan e m panse ke anpil kandida a la prezidans, anpil moun ki gen entansyon lanse nan politik, y ap tande pawòl sa lajenès ki fè yon kri ki di ke mesye, fò n ranmase karaktè nou paske anpil la yo gen frè a sè yo nan djòb yo, gon kote nou di sa nan mizik la. Ya, ya, anpil la, se tankou yo pa bay moun ki kapab, tankou si m ap fè kay sa la, m pa pral chèche yon moun m konnen ki kapab ede m kreye kay lan pou m fè l, so, Alix ki gentan zanmi m, Tchanpan ki gentan patnè m nan, pandan yo pa ka fè l non, yo pa ka ede m fè l, m pran yo, ya. So, kòb la ret antre nou. Pandansetan, kay lan ka fin fèt, kay lan pa byen fèt, on lapli lè w tande tout moun anndan kay la mouye, so, bay travay a moun ki kapab, sispann panse a pwòch nou. E m kwè ke nan mizik sa w ap jwenn plizyè mesaj ke n pase, e Tchanpan gen mesaj ke l pase, m gen mesaj ke m pase. E gen kote m di konsa, e peyi a, ou konprann sa m di la, lè yon moun fè yon zak, depi se yon moun ki gen kòb li ye, se yon boujwa, men yo p ap janm jije l. Yo p ap janm jije l. Tchanpan pale kote l di konsa, Dèfwa l rete l ta fimen. Dèfwa l rete l ta fimen, sa yon mesaj ke l adrese avèk tout moun, tout timoun Timoun k ap fimen k ap vini, ke pou yo pa fimen, ou konprann sa m di la? Li di, dèfwa l rete l ta fimen, men l pa wè ki avni l avèk bòz la, ou konprann? Oh, voilà, monsieur. Bravo. On mesaj trè fò, tu es plus très puissant, monsieur. E mèsi dèske n te vin nan konsè la. E m panse ke konsè sa fè n dekouvri anpil talan, anpil jèn nan Boston ki trè pwometè, ki gen avni. Mesye, kenbe la. Epi kontinye ap pwodui dè tèks valab konsa pou moun kapab konsome avèk plezi. Mèsi anpil Toby pou envitasyon epi mèsi a tout moun ki te branche. So tout moun konnen l se Bizouno Drama, Alix, n ap toujou la, Tchanpan, n ap toujou la pou n pote bon mesaj pou nou. Anpil mèsi, anpil respè. Ok. So, m ap di mèsi avèk tout sipè branche, tout moun ki t ap tande, ki t ap gade e Marabou, Ekran Marabou. Ekran Marabou la, so m apresye sa, m apresye sa e Dorelash pou opòtinite sa ou te ba nou pou nou te moutre ki talan n genyen, ou konprann sa m di la, m apresye sa anpil. Se sa. Rete la. Ebyen, nou fò, ansanm nou fò. Nou pral pale politik dans la ronde des grands médias avec le docteur Ronald Cornely. Rete la. Kandida a la prezidans sou pati Renaissance. Nou fò, nou bezwen avni pou peyi a, avni pou timoun yo. Ansanm, nou fò. On ti poz, n ap tounen pou la suite de Écran Marabou. Éblouissante, extravaganza, comme jamais présentée auparavant à Boston. Nan okazyon dezyèm anivèsè li, dimanch 31 jiyè 2016 a 7 è PM, nan legliz Batiste Missionnaire de Boston, que dirige le révérend pasteur Solini Védrine, au 336 Dudley Street, emisyon Brise du Soir ak Radio Concorde envite w nan pi gwo konsè evanjelik pou ane 2016 la nan Boston, premye gran konsè anivèsè emisyon Brise du Soir. Dimanch 31 jiyè 2016, an foul, n ap vin chante, exalter le nom du Seigneur et remercier Dieu avec les artistes Youden Delphin. Ki moun pou nou rele menm? Rele. Suze Raymond. Chimen mwen souple, mwen pa wè kote pou m pase. Charlson Poppy Duvernay. Kite m sou wout ou Senyè, pou mwen pa pèdi. Sherley Benjamin Compère. Yon ane de glwa, pa janm sifi. Et le groupe Les Étincelles de l'Évangile. Admission, 25 dollars à l'avance et 30 dollars nan guichet. Infoline, 857 312 38 18. Pou enfòmasyon ak rezèvasyon, 857 312 38 18. Tikè yo deja disponib nan Unitransfert ak nan tout legliz kretyèn nan kominote an. Dimanch 31 jiyè 2016, m ap la e ou menm, just be there. Be there. Brise du soir, une émission de variété évangélique déjà 2 ans sur les ondes. Et parce que vous méritez tout ce qu'il y a de mieux, à l'occasion de son deuxième anniversaire, l'émission Brise du soir vous offre une soirée musicale éblouissante, extravaganza, comme jamais présentée auparavant à Boston. Nan okazyon dezyèm anivèsè li, dimanch 31 jiyè 2016 a 7 è PM, nan legliz Batiste Missionnaire de Boston, que dirige le révérend pasteur Solini Védrine, au 336 Dudley Street, emisyon Brise du Soir ak Radyo Konkòd envite w nan pi gwo konsè evanjelik pou ane 2016 la nan Boston, premye gran konsè anivèsè emisyon Brise du Soir. Dimanch 31 jiyè 2016, an foul, n ap vin chante, egzalte le nom du Seigneur et remercier Dieu avec les artistes Youden Delphin. Ki moun pou nou rele menm? Rele baz la. Rele. Nan mitan difikilte w yo, rele baz la. Suze Raymond. Chimen mwen souple, mwen pa wè kote pou m pase. Charlson Poppy Duvernay. Kite m sou wout ou Senyè, pou mwen pa pèdi. Sherley Benjamin Compère. Yon ane de glwa ap chante. Et le groupe Les Étincelles de l'Évangile. Admisyon, 25 dola alavans e 30 dola nan gichè. Infoline, 857 312 38 18. Pou enfòmasyon ak rezèvasyon, 857 312 38 18. Tikè yo deja disponib nan Unitransfert ak nan tout legliz kretyèn nan kominote a. Dimanch 31 jiyè 2016, m ap la e ou menm, just be there. Be there. Eben. Chimen mwen souple, mwen pa wè kote pou m pase. Charlson Poppy Duvernay. Kite m sou wout ou Senyè, pou mwen pa pèdi. Sherley Benjamin Compère. Yon ane de glwa ap chante. Et le groupe Les Étincelles de l'Évangile. Admisyon, 25 dola alavans e 30 dola nan gichè. Infoline, 857 312 38 18. Pou enfòmasyon ak rezèvasyon, 857 312 38 18. Tikè yo deja disponib nan Unitransfert ak nan tout legliz kretyèn nan kominote a. Dimanch 31 jiyè 2016, m ap la e ou menm, just be there. Be there. Brise du soir, une émission de variété évangélique déjà 2 ans sur les ondes. Et parce que vous méritez tout ce qu'il y a de mieux, à l'occasion de son deuxième anniversaire, l'émission Brise du soir vous offre une soirée musicale éblouissante. Média, ou konprann, ki ap diferan jounen jodi a, kote nou fè le tour du monde en information, men jodi, jan n te di, nou pral jete devolu sou kandida la prezidans sou pati Renaissance, le doktè Jean Ronald Cornely, kote nou pral pale de ajanda politik li, paske eleksyon se pou le 9 octobre. N ap salye l. Bonsoir, docteur. Bonsoir. Bonsoir, Charlie Pierre, le professeur. Merci, bonsoir. Te salye dòk la tou. Wi, wi. Bonsoir, Charlie. Bonsoir. Se sa. Se yon plezi, nou genyen le doktè Jean Ronald Cornely avèk nou sou plato a, kandida a la prezidans. E doktè Jean Ronald Cornely, rapidman, an kèlke minit, ou kapab fè yon brèf byografi pou moun yo ki ap swiv, ki pa konnen w egzakteman. Boston. Ok. E tou dabò, m ap di, se avèk plezi ke m avèk nou sou plato a, apremidi an, e pou nou pale de gran aks aksyon gouvènmantal la. E m pral fè, se fè yon brèf rezime de byografi an. E m ka di, m fèt Pòtoprens, e patikilyèman a lang de la rue Capois et de la rue Audin. E mwen fè etid primè mwen a Sen Marsyal. Epi m fè fen detid segondè m enstitisyon Jòj Mak. Jòj Mak, ok. Answit, m antre fakilte de medsin. M dekwoche diplòm de medsen m an 1976. Answit, mwen ale Ozetazini, patikilyèman Johns Hopkins University in Maryland, ou mwen fè yon espesyalizasyon an management du groupe FECO. Answit, mwen ale an Frans, Institut Curie de Paris, kote mwen fè kanseroloji. Answit, mwen ap anseye nan fakilte de medsin depi 78. E m te kòmanse pa anseye anatomi e teyorik pratik. Answit, mwen anseye kanseroloji aktyèlman an klas tèminal. Answit, mwen te medsen de sèvis nan lopital jeneral. E m ansenye anatomi nan ekòl e fakilte odontoloji, nan UNDH, Université Notre-Dame, egalman jinekoloji, kansewoloji nan Université Notre-Dame. Ok. Mwen medsen de sèvis, m te medsen de sèvis nan lopital jeneral de 1980 a 2002. Answit, m te vin chèf sèvis obstetrik jinekoloji de 2002 a 2006. Answit, m te vin direktè egzekitif lopital jeneral de 2006 a 2008. Aktyèlman, mwen direktè egzekitif sant de kansewoloji ke m ap fè enplemantasyon l pou Ayiti, premye sant de trètman de kansè an Ayiti, kote nou pral ofri 3 kalite sèvis, e chimyoterapi, radyoterapi, medsin nikleyè. E mwen responsab direksyon de kansewoloji pou ministè de la sante piblik. M ap travay sou 2 pwojè aktyèlman. Kreyasyon premye sant de kansewoloji an. Dezyèmman, mwen fèk m prezante an 2011 pwogram de depistaj nasyonal de kansè ke m ap enplemante an menm tan o nivo de 10 depatman jewografik di peyi. Se sa. Charly, pwofesè. Bon, byenveni, doktè Jean Ronald Cornely. Se yon privilèj pou nou genyen ou. Nou konnen ou se yon kandida a la prezidans. Men mwen menm, kòm yon moun ki te nan fakilte de medsin e de farmasi, byen ke m pa pratike farmasi ankò, m ap itilize memwa m pou m di ke m konnen la patoloji se la syans ki dyagnostik la maladi, tout an pwopozan dè mwayen prevantif e kiratif. Kòm kandida a la prezidans, nou konnen peyi a malad anpil. Èske apwòch patolojik sa pa pral ede w pou w adrese pwoblèm veritab peyi Dayiti? N ap koute w. Ou mete mon dwa dan la plè. Absoliman. Se dyagnostik lan, patoloji an ki fè m anvizaje tretman an. E maladi a grav. E genlè se pa pou ryen tou ke m te antre nan kansewoloji, m te konprann gravite maladi yo. E moun gen dwa konprann ke w medsen, ou la pou trete maladi. Men maladi pa soti nan syèl. Maladi se yon seri de kondisyon anviwònmantal ki detèmine l, ke kondisyon an se yon movèz abitid alimantè, ke se yon pwoblèm anviwònmantal nan tip dabitasyon, ke se anviwònman kote ou gen flak dlo, tankou moustik, gen dwa ba w zika, l ba w chikungunya, l ba w malarya. Donk, maladi an, li pa sot nan syèl, se anviwònman ki koze l. Kankou timoun, moun k ap fè kansè bonè ann Ayiti, kankou gen anpil kansè ann Ayiti, se yon viris ki bay kansè kòl matris. E viris sa a, ou pran l, ou pa pran l pa 10 mwayen, se rapò seksyèl. E tout espas ki an kontak nan devlopman rapò seksyèl, ou ka devlope kansè ladan l. Fason m di w, menm viris ki bay kansè kòl matris lan, se li ki bay kansè vajen an, se li ki bay kansè vilv la, se li ki bay kansè gòj la, e se li ki bay menm kansè lezofaj. Donk, se yon de viris ki ekstrèmman agresif. Donk, maladi a, nou mande pou nou dyagnostike l, pou nou dyagnostike l byen, nan tout anplè li, pou nou ka fè yon chema terapetik pou nou kite malad la vivan. Ok. Peyi a malad, e lè w fè dyagnostik maladi peyi a, ou se yon kandida a la prezidans, èske ou panse, ou menm kòm prezidan, si w arive prezidan peyi a, avèk ekip ki pral antoure w la, èske ou panse ou gen medikaman pou swanye plè sa a? Wi, nan plan de pwogram gouvènmantal la, nou gen anpil medikaman. Men nan mwayen an kounye a, nou gen lòt medikaman ke nou poko, ke pèsonn pa soupsone ke yo la, e ke nou ka itilize pou nou fè peyi Dayiti rejwenn diyite l, pou nou fè peyi Dayiti rejwenn imaj ke fèt pou genyen an nan Konsèy dè Nasyon. E nou ka kòmanse pou nou di ke premye pwoblèm, sentom maladi an, paske maladi a miltifòm, se pwoblèm sekirite. E sa osi nou tout okouran de kantite moun k ap mouri an Ayiti chak jou. E sa vle di ke anviwònman an vrèman trè agresif. E si sa pa la pou sèvi popilasyon an, etan done ke si gon peyi ki pa gen sekirite, pa gen moun k ap enterese vin envesti ladan l, ki pou ta ede nou rezòbe chomaj la, pou nou amelyore kalite de vi a. Donk nou sipoze pran responsabilite nou, e premye responsabilite a, il fo ke gen sekirite. M ta gen dwa di sekirite global, men konnen sekirite a yon jan konpatimante. Nou gen sekirite dè vi e dè byen. Savwa ke il fo ke tout sa k ap pase nan peyi a, a la minit prè, yerachi lapolis la sipoze konnen l pou nou kab fè e pran mezi ki nesesè yo. Pou konn sa, fòk gon sèvis dentelijans nasyonal ki byen wode pou ka fè sa. E sa mande lajan. E si nou vle gen sekirite, il fo ke n envesti ladan l. E sekirite teritoryal. Nou gen yon fwontyè ke yo travèse, yo fè sa yo vle ladan l. Nou gen de trafik e vrèman ilisit k ap fèt apati de fwontyè la. Tout sa merite kontwole. Nou gen sekirite ayeryèn. M oblije ri. Nou ap pale de sekirite ayeryèn pou Ayiti. Kan nou konnen nou pa gen okenn avyon, nou pa gen chasè. Nou te gen bagay sa yo lontan. Men bagay sa yo disparèt depi 86, nou pa konn kote yo fè. Nou ta ka pale tou de sekirite dè zo teritoryal. E non sèlman nou pa kontwole espas maritim nou, paske fwontyè a deplase espas tè lan, li ale sou espas maritim nan, o pwen ke nou pèdi, nou gen anpil mank a ganye pa rapò a eksplwatasyon o teritoryal nou. Sa vle di ke gen lòt moun ki sot nan lòt peyi antre nan o teritoryal yo, paske nou pa gen chalutye pou nou siveye fwontyè la, nou ka di nou pa gen gadkòt ankò, paske gadkòt pa egziste, paske gadkòt se pa yon nosyon polisyè li ye, li yon pati polisyè, men se yon nosyon militè ke li ye. Donk nou pa gen bagay sa yo, donk nou ka di nou pa gen mwayen pou nou kontwole ni fwontyè nou, ni espas ayeryen nou, ni espas maritim nou. Donk pou sekirite a sèlman, nou wè anplè kesyon an. Doktè Cornély, kandida a la prezidans, les élections, selon moi, sont un exercice souverain. Actuellement, les États-Unis di ke l p ap bay lajan pou finanse eleksyon an. Ki tip d'approche ou pral genyen pou rapatriye operasyon elektoral yo pou ke se nou pou ki fè afè nou, pou yo pa dikte nou sa yo panse ki bon pou yo e ki p ap bon pou nou? N ap tande w. Ok. M pa ka pale pou eleksyon k pral fèt kounye a, paske nan tan ke eleksyon sa pral fèt la, mwen menm pèsonèlman, m pa gen anpriz sou li tou. Men m ka di ke nan yon dokimantè ke m te ekri le 17 novanm dènye, m te di kisa k pou te fèt pa rapò o eleksyon. Premyèman, m te di ke il fo ke nou enplike tout enstans jiridik e jidisyè peyi a nan eleksyon an. Nou te di ke il fo de moun ki gen yon sètèn konesans ki pou patisipe nan aktivite elektoral la. E se poutèt sa m te sijere pou nou pran etidyan klas tèminal ki gen plis de 18 an, paske nou pa ka pran sa ki pa gen 18 an, ki pa majè yo, epi n ap pran tout inivèsite yo. Mwen menm, m pa janm rate okazyon pou m di l ke m etidye medsin ann Ayiti, sa koute m 20 dola pa ane, sa fè 100 dola ayisyen etid medikal mwen koute m. Donk, m gen pou devwa de restitye a Leta sa l pèmèt ke m ye kounye a. Donk, nou ka itilize inivèsite yo. Il est vrai ke nou pa gon, nou gon inivèsite deta, men se yon aglomera de fakilte, men pa gon inisite nan tout fakilte yo pou ba w yon vrèman yon inivèsite. Yon inivèsite fèt pou l gon direksyon ki atèt tout inivèsite a. Epi nou gon pwoblèm avèk epòk lè m te etidyan, nou te gon sèl Inivèsite Deta Dayiti, men kounye a nou gen 4 ou 5 inivèsite rekoni. Se ki vle di ou gen 4 ou 5 rektora. Men kiyès k ap kontwole rektora sa yo? Kiyès k ap kontwole inifòmizasyon ansèyman k ap sòti de chak rektora? Poko gen enstans sa a. Ok. Doktè Cornély, le temps nous fait la guerre. E si w gon mesaj a moun k ap swiv la, an 20 segonn, rezime l pou nou. Moun ki poko pran desizyon pou al vote, moun ki gen fanmi yo ann Ayiti, ki poko pran desizyon kiyès yo pral vote, kisa l ap ye? Ebyen, n ap di yo, Doktè Cornély vin la a, se pou l di yo ke eleksyon pral fèt, se yon gwo desizyon li ye pou Ayisyen. Il faut que yo fè le meilleur choix. E le meilleur choix, fò yo fè l, mwen menm mwen vin di yo, slogan pa m, se nou tout ansanm pou chanjman tout bon. Se sa. Donk, m vin sone la sonnette d'alarme de ralliement de tout Ayisyen ki la, pou yo jwenn yo a mwen, pou nou mete tout enèji nou ansanm, tout kapasite nou, tout resous nou, e se yon apèl a la diaspora, à l'intellectualité de la diaspora, pou yo vin mete au service du pays, pou nou fè peyi a chanje imaj ke l prezante entènasyonalman. Se sa. Merci le docteur Cornély. Merci Charlie Pierre le professeur. Merci. N ap anonse rapidman ke demen, m ap resevwa Doktè Cornély nan show mwen, nan Dyalòg sou Radio Concorde. Show k pase chak lendi swa de 7 è a 9 è. Dòk la, n ap tann ou demen. Avec plaisir, je serai là. Dakò. Pa bliye Brise du Soir, k ap fete 31 jiyè, Charlie. Se pou demen, dimanch pwochen. Tout moun, bonswa, bon dimanch. Epi, al swiv doktè Cornély nan emisyon Charlie Péan, Dialogue. Bonsoir et bon dimanche. Tele Magazine cheri se Magdi, Magdi of Harmonik baby. Depi m nan Boston se Tele Magazine cheri. Toujou branche. One love, bon bagay. Mande nou bouke.